Bonsoir, bonsoir à nous toutes. E kòm nou te pwomèt nou, jodi a mèkredi, nou t ap vini pou ke nou kapab atake dezyèm gwoup de moun yo k ap tann nan. Kòm nou konnen ke dimanch dènye a, nou te envite nou, espesyalman moun ki te deja aplike ant 6 janvye a 16 janvye, pou yo te kapab ranpli sondaj lan, se yon fason pou ke nou te kapab gon ide de konbyen moun ki ap tann du 6 au 16 janvye. Premyèman, nou vle, sa nou pral di an, nou ta renmen reyèlman ke nou prete, nou tout k ap tande, pou nou prete atansyon a sa nou pral di an, paske sa nou pral di a ekstrèmeman enpòtan. Kòm mwen di nou, travay sa ke n ap fè a, nou fè l paske tou senpleman nou anime par le désir d'aider autant de gens que possible. Donk, lè nou sonje, lè nou gade tout pwoblèm, tout difikilte pwogram nan genyen, e nou wè ke si nou pa antre nan konba ansanm avèk nou pou ede nou, nou konnen ke gen anpil nan nou menm ki pa t ap janm ka rive benefisye pwogram nan. Donk, se sa k fè nou fè travay la. E kòm mwen, e ankò, chak fwa nou fè live la, m toujou di nou ke nou pa anplwaye USCIS e nou pa ka reponn de manyè espesifik a ka pa w la, paske sa n ap fè a, se yon travay bokou pli laj ki genyen plis moun ke posib. Se sa k fè, chak fwa yon moun voye mande m, èske w ka gade ka pa m nan pou mwen an, nou di w, ou pa bezwen poze nou kesyon sa, paske nou pa ka gade ka pa ka, nou kapab gade gran picture a pou nou wè si nou kapab ede le plis de moun ke posib. Sa se nimewo 1. Nimewo 2, se ke lè nou mande w yon bagay, li pran nou di tan, konprann? Lè nou fè yon sondaj, pou nou resevwa sondaj lan, pou nou analize sondaj la, epi pou nou soumèt li nan yon fòma ke moun yo kapab itilize. Li pran nou anpil tan. Kòm ou te wè dènyèman, dimanch, ou imajine w dimanch, byen ke m konnen ke m te gen kèk ti difikilte avèk lòt gwoup ki se Advantis yo, paske m te di dimanch sa se le jou konsakre au repo, gen kèk Advantis yo ki di m, atansyon, pa antre nan domèn sa paske se samdi. Nou pa nan batay ke se samdi oubyen se dimanch, nou jis konnen ke gen yon seri de moun se samdi, gen yon seri de moun ki dimanch. Men jou dimanch sa, pou mwen menm, ki se jou pa m au repos, nou te pran l pou nou kapab travay pou ou menm. Donk, lendi te gen konje, malgre sa nou fè tout jounen an pou n ap travay nan lis lan paske nou te pwomèt yo pou nou soumèt yo lis lan lendi yè la. Men malerezman, men sa k rive. Malerezman, nou wè gen anpil moun, malgre tout efò n ap fè pou nou klarifye lè n fè yon demann, poukisa nou mande sa nou mande a, e avèk ki bi, nou wè malgre tou gen anpil moun ki pa konprann li. E lè nou gen anpil moun ki pa konprann li konsa, sa l fè pou nou, li vin retade pwosès lan. Fòk mwen di jodi an, mwen pa rive soumèt lis lan jan ke mwen te bezwen soumèt li an. Pou ki rezon ou konprann? Paske nou di se sèlman moun ki la le 6, entre le 6 et le 16. Paske yo te mande m yon bagay byen presi, e n ap fè l pa tranch, se yon fason pou nou ka, si nou te ka kouvri tout moun. But guess what? Nou gen de moun ki an mas, malgre ke nou ba yo dat lan, pou yo klike sou dat ke yo soumèt li an. Dosye yo an mas, yo still mete l nan 6 janvye a 16 janvye. Moun fevriye yo, yo ranpli survey a. Kounye a, sa sa vin fè, survey a vin prèske pa itil. Oudimwen, mwen pa ka aji osi vit ke m ta vle avèk survey a, paske kounye a m oblije retounen nan yon lòt pwosesis de verifikasyon ke si tout moun te fè bagay yo dwat, yo te ban mwen egzakteman sa m te mande a, m t ap annik pran lis lan, epi m voye l ba yo, epi m fè yo konnen. Ou imajine nou gen prè de 5000 moun ki reponn a survey 6 avèk 16 lan. E nan 5000 lan, se apèn si ka gen yon 2000 ki reyèl 6 janvye avèk 16 janvye, paske yon pakèt lòt moun ki gen d'autres dates, yo ranpli l. Mwen p ap kapab kontinye fè travay la si m pa gen sipò nou. Mwen p ap ka kontinye fè travay la si m pa gen kolaborasyon nou, konpreyansyon nou. So jodi an, se plis sa m vini. M vin mande nou kolaborasyon. M vin mande sipò. E te gen yon kote m rive, m di, bon, you know what? An nou kanpe. Epi, you know, gen yon pakèt bann lòt moun ki di non, nou pa ka fè inosan peye pou koupab. Paske gen anpil moun ki respekte tèt yo, yo fè egzakteman sa nou mande an. Donk nou pa kapab, paske gen yon pakèt lòt moun ki pa fè l, nou pa kapab di nou pral elimine lis lan totalman. Men mwen fòk mwen di nou ke li prèske enposib, paske malgre m gen menm 4 oubyen 5 staff k ap travay nan dosye sa, li pran yo anpil tan pou yo ale nan chak grenn yo, pou yo kapab fè travay la. Donk si m pral fè 16 janvye a 31 janvye a, m ap bezwen èd nou. Paske m p ap menm bezwen mete link lan, si ke mwen mande janvye epi lè m gade, nou fè check lan, se mas, se avril, se fevriye. Paske lè sa a, pwosesis la vin retade, mwen vin pa ka soumèt li, paske men sa k rive. Pa bliye, malgre ke e pa sa m te vle, e pa djòb sa m te vle, men mwen reprezante nou devan USCIS. Sa vle di ke lè m pote yon dosye ale, mwen ale o non de nou menm. Donk, si m voye yon bagay ale, epi lè yo gade, yo wè ke sa m voye a pa sa, se kòmsi ta di w, oh, Doktè Gabo, se sèlman, ou konprann, sa l ap fè a pa nòmal, li pa byen. Kounye a, m ap vin pèdi kredibilite m. E se youn nan bagay vrèman ke once ke w pèdi kredibilite w, pa gen anyen w kapab fè. Donk, pou m ka rete kredib, pou m kontinye travay pou ou, pou m advocate pou ou, pou m defann dwa w pou ou, fòk ou ede m. Donk, tanpri youn di lòt, an nou kenbe pwosesis lan jan ke yo mande m ni an. Se yon fason pou ke nou kapab ale pi rapid. Jiska prezan, n ap travay sou lis 6 janvye a. Pou ki rezon? Paske ke gen twòp done ki pa sa. Donk, si done a pa sa, m pa gen anyen m kapab fè. So, mwen te mande lis lan se sèlman pou moun ki te aplike du 6 au 16 e ki pa janm resevwa repons. Gen de moun ki vin nan lis lan, yo konfime deja. Gen de moun yo menm gen travel authorization yo anndan inbox yo pa, m gen enpresyon yo genlè pa menm konn sa menm. So, se sa ke nou mande w, nou tout k ap tande a, li enpòtan pou gen yon account. Fò w kreye pwòp account ou. Sponsor a fè travay la pou ou deja, ou menm fò w fè travay pa w. Fò w kreye pwòp USCIS account ou. Fò de tanzantan w al gade pou wè èske yo pa mete okenn dokiman pou ou, oubyen okenn nòt. Se yon fason pou ke ou ka rete up to date. Mwen sezi pou m wè konbyen moun ki ranpli fòm nan ki deja konfime. Ò, si w konfime ou pa nan lis sa, ou nan yon lòt lis totalman diferan. Si yo deja poste travel authorization ou, ou pa nan lis sa, paske ou sanse ta sipoze al nan account lan pou ke ou kapab jwenn li. Donk, m pa konnen kisa pou m di ankò, n ap bezwen èd ou. Jodi an, n ap fè 16, nan pa 16 non, 17, 17 a 31. Tanpri, si w pa nan kategori sa, pa mete l, pa ranpli l. Se sèlman pou moun gwoup sa. Lè nou voye yo ale, men sa yo fè, ou m te eksplike w sa. Lè yo voye lis la ale, de manière trè, m toujou ap bliye mo, when, au hasard, thank you. Au hasard, yo pran un peu isi, nan, dèfwa yo pran nan beginning, yo pran un peu nan mitan, yo pran un peu nan ke. Kounye a, lè yo pran lis sa yo, y al verifye pou wè si sa m di a se sa. Dans la mesure ke yo wè sa m di a pa sa, guess what? Yo tou kanpe. Se sa k te rive m avèk premye lis 20 konbyen mil lan. Le fait ke l te anpil, m pa t ka chita pou m te kapab verifye yo grenn pa grenn. Mwen voye yo ale, epi yo di m non, lis mwen voye a gen fevriye ladan l, gen lòt dat ladan li, etsetera. Se kòmsi di lis mwen pa valab. Donk, pou yo kapab prete atansyon a sa nou di an, se lè y ale, ke yo tcheke nan mitan, ke yo tcheke sou nan fen, ke yo tcheke o debi, pou yo wè ke yes, moun sa yo se vrè, se moun ki la du 6 janvier jusqu'au 16 janvier. Konsa, yo vin kwè nan ou. Donk, lè w voye lòt lis lan, y ap fè menm travay la. N ap pran tout moun. Nou toujou, nou te di nou sa deja. Nou jis bezwen fè l etap pa etap. E nou pran 6 janvye yo, jodi an, e m kwè link lan nou deja mete l, pa vre? Link lan deja la pou ou menm, pou moun 17 janvye yo. Epi semèn pwochèn, nou pral antre nan fevriye. Paske nou konnen fevriye ap tann lontan. Nou pral antre nan fevriye. But ide an, se pou nou fè yo wè ke gon pwoblèm. Paske ke, kòm mwen di w, trè souvan, lè w panse ke yo konnen pwoblèm nan, se lè w ap pale avèk yo. W ap montre yo nonb yo, w ap montre yo konbyen moun k ap tann. Se lè sa yo sezi pou yo wè ke pwoblèm nan bokou pli gran ke sa yo te panse. Men, again, pou ke travay la fèt, fò m ka konte sou konpreyansyon nou, fò m ka konte sou kolaborasyon nou, fò m ka konte sou patisipasyon nou, yon fason pou ke bagay la kapab ale byen. Donk, ankò yon fwa, tanpri, tanpri, travay ke nou ban m nan 6 janvye a, pa ban mwen nan 16 janvye. Paske si ou ban m menm travay sa, m ap dekouraje, m p ap kapab fè fevriye. Paske se yon pakèt staff ke m oblije mete pou ap verifye ke done yo fyab. Alò ke si w te tou mete done yo, yo tou fyab, m pa t ap bezwen fè tout travay sa. Ankò yon fwa, nou vle konte sou konpreyansyon, paske moun ki fevriye yo, Tout moun ki te met fevriye, mas, ki nan 6 janvye a, nou jis delete yo. Nou oblije delete yo totalman paske nou pa ka voye lis lan avèk non. Sa vle di ke ou fè nou travay 2 fwa, paske nou oblije ale pou n al tcheke l, pou nou delete ou, epi apre sa, pou n al rekòmanse ankò. Donk, ankò yon fwa, nou voye lis e link lan pou ou, pou 17 lan, youn di lòt. Se la m bezwen èd nou. Mwen te byen kontan pou m te wè avèk ki rapidite nou menm ki t ap swiv live la, avèk ki rapidite nou te pataje live la avèk lòt moun. Se trè byen pou fè yo konnen ke tanpri an nou ede Doktè Gabo, an nou ede IFSI pou yo kapab fè travay la, pou yo kapab kontinye. Paske m pa ta renmen rive yon kote pou yo di ke sa n ap di yo se fo, ke enfòmasyon nou pa vrè e ke nou pa pote bon enfòmasyon. Paske nou vle reprezante w, men se avèk ou menm, se avèk konpreyansyon ou, se avèk bon kolaborasyon ke nou kapab fè sa. Donk, pa bliye, mwen di nou ankò, sa pa vle di ke tout moun ki nan lis la yo pral reponn yo. M te klè avèk nou. E m byen si ke nou konprann sa. Paske m pa vle ba nou ankenn sa k rele fos expectation, sa vle di pou n ap atann, pou nou panse ke Doktè Gabo pral fè nou tout jwenn e travel authorization. Se pa la ditou, ditou, ditou. M bezwen klè avèk li. Ide an se pou nou fè yo konnen ke men tout moun k ap tann, kisa y ap fè avèk sa. So, yo gen dwa chwazi, depandamman de yo menm, yo gen dwa chwazi pou yo di, ok, nan lis lan, n ap pran 2000 ladan yo pou janvye a, n ap pran 2000 pou fevriye, n ap pran 2000 pou mas, n ap pran 1000 an avril. Yo gen dwa deside diferan konbinezon. Men sa nou vle fè yo wè, se ke gen yon pwoblèm. Paske trè souvan, yo pa reyalize ke gen pwoblèm nan. Donk, ankò yon fwa, nou vle konte sou ou menm, paske reyèlman sa fè m anpil lapenn, paske lè m bay mo m renmen kenbe l. Lè m gade m pa ka soumèt tout lis lan paske tou senpleman lis lan pa fyab, li reyèlman pa ede m. Donk ankò yon fwa, an nou fè sa. E pa bliye, nou te pale de moun CBP One yo. E ale, ou menm ki CBP One k ap tann depi kèlke tan, si w pa t ko kreye account ou, al rekreye account lan. Epi fè kòmsi m ta di w ou ap retounen relanse aplikasyon an. Paske daprè sa yo di mwen le 12 e ki sot pase la, genlè gen yon sòt de resetting ki fèt nan CBP One app la. So, si app ou ap itilize an, m pa konnen si se nan telefòn ke w itilize l, si w te kapab ale nan yon computer, epi pou download the most, sa ki pi up to date lan, paske aktyèlman la genlè yo gen yon lòt vèsyon de CBP One nan. Update most up to date version nan. Epi eseye wè si l ap mande w pou retounen rantre menm enfòmasyon yo toujou avèk foto, paske nou gen de twa ka ki bon ke lè nou voye yo ale nan account USCIS yo, malgre yo te fin fè l deja, epi se kòmsi de sistèm nan reset, kounye a yo retounen fè l tou totalman, yo ajoute foto yo, yo ajoute paspò yo, gen anpil moun ki gen pwoblèm paspò, ale se kòmsi nou retounen nan sistèm nan, epi relanse l ankò, epi kounye a gade pou wè si ou kapab antre enfòmasyon kòrèkteman. Paske kòm mwen di nou, mistake yo, lè nou fè erè yo, yo koute nou twòp tan e enèji. Paske yo pa ka reponn nou osi vit ke posib. Se sa k fè nou di w, avan w mete yon aplikasyon, asire w ke tout done yo byen, ke nimewo paspò w la byen, ke email adrès la byen, ke non yo ekri byen, paske chak fwa nou fè yon erè, li koute prè de 2 mwa pou ap batay, rele, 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 e dèfwa yo fin di yo korije l, lè w al nan sistèm nan yo pa korije l. Jodi a, sa se nòt sa m voye ba yo pou m di yo konsa ke anpil moun di, USCIS di yo korije. Men lè y al nan CBP One, li pa korije. Èske gen yon pwoblèm antre pa USCIS la and CBP One? Èske yo kapab jwenn yon mwayen pou yo alinye yo pou nou, pou moun sa yo k ap tann kapab jwenn repons? E pa bliye lè w ap fè aplikasyon, nou te di w sa depi le départ, se pa endividi. Si gen manman, papa, pitit, fò w fè yon aplikasyon pou manman, yon aplikasyon pou papa, yon aplikasyon pou pitit. Se pa paske w mete non timoun nan kòm depandan ki vle fè ke timoun nan gen yon aplikasyon. Timoun nan, menm lòske w mete depandan yo, menm jan w ranpli aplikasyon pou papa a, se konsa pou w ranpli aplikasyon pou manman, se konsa pou w ranpli aplikasyon pou pitit yo. Gen anpil moun ke nou pran nouvèl ki gentan akouche. Yo t ap tann, epi yo te ansent, yo gentan akouche. Moun sa yo, li enpòtan pou konprann, timoun nan fò fè menm pwosesis lan. Fò al fè paspò pou timoun nan, epi fò antre timoun nan nan sistèm nan pou ke yo kapab rekonèt li. Donk, gen anpil ti done m panse ki trè enpòtan pou ke nou prete atansyon avèk yo menm. M konnen Mesye Gabo gen anpil kesyon, m ap tann yo rapidman avan ke nou kapab fèmen pou live la jodi a. Wi, e sa w te di a se kesyon timoun yo. Gen moun menm k ap di ke èske yo bezwen fè paspò pou timoun yo, lè yo fin akouche, pou yo pati. Donk, timoun yo, li enpòtan, yo se yon èt imen, yo se yon èt vivan, yo pa ka vwayaje san paspò. Yo pa ka vwayaje si ke yo pa antre nan sistèm nan. So, depi w fin akouche, depi w konnen w pral akouche, epi ou konnen timoun nan pral rive, gentan kòmanse panse. M konnen ke jiska prezan, n ap tann premye minis nou ki pou ede nou avèk kesyon paspò la, n ap tann sa, men an atandan, li enpòtan pou konprann ke moun pa vwayaje. Ke se yon ti bebe ki gen 1 jou, se yon èt imen li ye. Li pa vwayaje san dokiman. Sa di ke fò l gen paspò l e ou menm fòk ou rantre aplikasyon l kòmsadwa. Sèl bagay ki kapab fèt, si ou te gentan apwouve e ke kounye a timoun nan fèt, ou gentan jwenn paspò w la, yo kapab mete w nan sa ki rele yon expedited process. Paske ou se ou ki manman timoun nan, ou akouche, ou pa t gentan konnen, etsetera. De la mesure ke ou jwenn paspò a, nou ka ekri USCIS pou ou, pou nou fè konnen ke men sa k rive, konsa yo kapab pèmèt ou vwayaje rapid ak timoun nan. Men, fòk li gen tout dokiman l e fò l gen yon aplikasyon ki totalman diferan de pa w la. E moun ki pè yo kite timoun yo Ayiti, ki poko jwenn repons, epi yo menm yo vwayaje, kisa nou ka di pou yo? Bon, si yo deja vwayaje, men sa nou kapab fè. Oubyen moun ki poko vwayaje tou. Bon, si w poko vwayaje, kòm mwen te di w, li mye ke w ret tann timoun nan. Paske lè w deplase kite timoun nan, nou konnen jiska prezan n ap batay pou kesyon ayewopò la. Paske a layewopò, y ap fè yon travay la ki reyèlman pa legal. Paske yo stope kèlkeswa timoun daprè sa nou tande, malgre ke timoun nan gen tout dokiman, paske li klè, nou pale avèk USCIS dènyèman ansanm avèk CBP One, nou di yo kòman pwosesis paran an ye, paske pa t genyen kesyon pou paran vwayaje al pran timoun. Paran al vwayaje al pran timoun nan se aprè ke bagay sa vini. Sa vle di ke yon legal guardian, depi li gen papye l, l al nan byennèt sosyal, li fè papye l, li se yon legal guardian, li ta sipoze ka vwayaje ak timoun nan. Nou pa konn pou ki rezon yo di nou ke an Ayiti, se CBP One. So, n ap tann CBP One voye yon notis ofisyèl pou fè konnen an Ayiti ke depi moun nan se yon legal guardian, li gen papye l, li ta sipoze ka vwayaje avèk timoun nan. Mentnan, si ou gentan rantre, an nou di ke ou se yon paran, ou gentan rantre isi, e ke ou kite timoun nan dèyè, e ke timoun nan kounye a papye l nòmal, e ke ou pa gen lòt moun ki kapab vin ak timoun nan. Sa w kapab fè, menm jan avèk TPS, lè w gen TPS, ou gen dwa ale fè yon demann pou ke ou kapab vwayaje. Donk, y ap dakò pou yo fè eksepsyon sa a, se yon fòm ke w pral ranpli, epi y ap pèmèt ke ou peye pou li, etsetera. Kounye a la, avèk otorizasyon sa a, ou gen dwa pral pran tout dokiman w avèk ou, ou gen dwa al Ayiti, w al chache timoun nan. Yes, gen yon opòtinite, si ou deja rantre, ou bezwen retounen pou al fè yon demann espesyal pou yo pèmèt ou pou vwayaje. Gen moun k ap poze kesyon ki di yo pa konn si sponsor a ranpli aplikasyon pou yo vre. Èske lè yo kreye aplikasyon pa yo a, èske yo gen posiblite pou yo wè èske yo te ranpli pou yo ou non? So, pou yo, once ke yo kreye account yo a, pa bliye, sponsor a li enpòtan. Pou konnen ke si yon sponsor mete aplikasyon pou ou, fò sponsor a ba ou sa k rele the receipt number, numéro de reçu a, ki kòmanse pa IOE. Sa vle di ke fò sponsor a kapab ba ou l. E nan anndan dokiman, ou menm sponsor, lè w fin kreye account ou e ke ou fè aplikasyon an, anndan aplikasyon an genyen sa k rele document. Lè w click on document, w ap wè receipt notice lan. So, se li ki reçu an, ou kapab download li epi ou forward li ba benefisyè la. Men benefisyè, li enpòtan pou genyen IOE number a, paske lè w kreye account lan, e si pa gen yon IOE, yo pa konnen kiyès ou ye. So, se sa k fè li enpòtan pou pale avèk sponsor a, pou sponsor a voye reçu a ba ou. Si sponsor a pa ka voye reçu a ba ou, m kapab di w ke pwobableman aplikasyon poko fèt. Paske depi w ranpli aplikasyon an, aprè kèlke zè ke w ranpli l, yo voye sa k rele le reçu. Ou di mwen aplikasyon pa t byen fèt tou. Ou di mwen, non, non, si aplikasyon pa t byen fèt, sa vle di ke l pa t ap, kèlkeswa, depi aplikasyon ale, yo ba w reçu a. Ke l fèt avèk erè ou non, depi l ale, yo ba w reçu a. So, si l pa t byen fèt, sa vle di ke l pa t ap soumèt li ditou. So, si l soumèt li, li sipoze gen yon reçu. Donk, li enpòtan pou pale avèk sponsor a, pou l al sou account lan, epi al sou dokiman, epi gade kote k receipt number a, l ap wè reçu an, e se konsa w ap konnen ke ou genyen yon aplikasyon. Men, paske si w pa gen reçu, ou pa ka konnen ke w gen yon aplikasyon. Doktè Gabo, alò, pou sa ki de link pou jodi a, yo gen jiska kilè pou yo ranpli? So, bon, kounye a la, jodi a, mèkredi, nou te konnen ke, yo te di nou ke te gen anpil challenge, paske lè nou te ba yo pou for the next day, n ap kite jiska vandredi. Rezon ki fè n ap kite jiska vandredi an, se pou nou ka pran weekend lan, pou nou travay sou li, pou nou verifye l, pou nou ka voye l ale lendi. Mentnan, youn lòt bagay pou m mande tou, tanpri, tanpri, sponsor avèk benefisyè, dans la mesure ke ou konekte avèk sponsor a. Tanpri, ann nou mete yon sèl, paske youn nan bagay ke nou jwenn, se sa nou rele duplicate. Sa vle di sponsor a mete l, epi benefisyè la mete l tou. So, tanpri, kominike avèk sponsor a. Ou mèt di sponsor, pa egzanp, si se benefisyè la, si ou gen resi an, di benefisyè, di sponsor a ke se mwen k ap mete l, ou pa bezwen mete l. Paske trè souvan, nou jwenn both sponsor a mete l, epi benefisyè la mete l tou, sa vin kreye twòp duplicate nan sistèm nan. Gen moun ki gen erè nan aplikasyon yo, men yo vin wè sa ta. Èske li pa ta bon pou nou ta di moun yo, depi yo fin fè aplikasyon an, fò yo verifye tout eleman ki ladan l pou ka pèmèt yo konnen si gen erè trè to, osito ke posib? Wi, non, li preferab, li preferab ke w pèdi plis tan pou mete aplikasyon an, ou mete l byen, olye w kouri mete l, epi kounye a pou al korije erè. Paske depi w pral nan korije erè, se sa yo di nou. Yo di nou konsa ke chak jou, se dè milye. Paske pa bliye, se pa Ayiti sèlman ki nan pwogram nan, right? Nou gen 4 peyi ki nan pwogram nan pou sa. An menm tan, gen pwogram afgan yo ki toujou la. Gen pwogram lòt peyi ki toujou la. Sa vle di ke yo reyèlman gen yon pakèt ka nan men yo. Se sa k fè lè ou menm w ap rele yo, rele, rele yo, yo pa ka reponn ou. E pa paske yo pa vle reponn ou. Wi, dèfwa gen yon ti neglijans. Men e pa paske yo pa vle reponn ou. Se paske tèlman gen rekèt. Se sa k fè nou di w, prefere w pran plis tan pou mete aplikasyon w, mete l byen, san erè, olye pou al retounen ankò. Paske lè w retounen pou al fè koreksyon, se tèt chaje. Men mentnan, si w gentan wè erè a avan menm ke yo reponn ou, So, rapido presto, fò w ale korije l. Sa vle di ke w ale nan menm dosye an, w al nan sa nou rele unsolicited document lan, ou ekri yon lèt pou di men ki erè ki te fèt e ke pou yo ka korije l pou ou. Osito ke w fin mete lèt lan, ou ale nan email lan, ou voye yon email ba yo pou di yo konsa ke gen yon erè ki te fèt, ou korije l. Kounye a, aprè yon bon ti tan, yo pa reponn ou, kounye a ou kapab rele yo nan telefòn, nan 1 800 ke m te bay deja a, pou fè yo konnen ke gen yon pwoblèm, yo pa reponn ou. Lè w fin fè tout sa yo nèt, ou gen garanti ke w fè tout, kounye a se lè sa a, ou ka itilize dènye resous la ki se fòm, ki se rele Case Assistant Request for Case Assistant, ki se fòm 7001 nan. Donk se sa ke li enpòtan pou ke otan ke sela depann de ou menm pou mete aplikasyon an byen, san erè. Sponsor mwen di w menm email adrès lan. Lè benefisyè la voye email adrès la ba ou, fè l email ou pou ka sur ke email la mache avan ke w mete l. Paske trè souvan, yo manke yon ti i, yo manke yon ti yon pwen, yo manke yon ti bagay ki fè ke kounye a la, yo pa ka resevwa lèt yo. So, trè enpòtan pou nou pran plis d'atansyon posib olye pou nou kouri san ke nou pa mete l. Youn nan kesyon n ap fini avèk li, se moun k ap ekri nou nan kòmantè yo. E paske si yon moun, gen yon pakèt moun ki fè kòmantè, si w ekri, ou mande nou kesyon nan kòmantè, li p ap fasil pou nou wè kesyon an. Moun k ap ekri nou nan mesaj yo, anpil fwa yo tèlman mete kòmantè nan mesaj yo, se pa kesyon, donk li difisil menm pou ka wè ki moun k ap poze kesyon. Èske li pa ta bon pou nou ta adrese sa avèk moun yo, pou nou mande yo pou yo kite kòmantè nan kòmantè, mesaj nan mesaj? Trè enpòtan, trè enpòtan, paske pou nou reponn ou, fò n ka jwenn li, fò n ka jwenn mesaj la. Donk si ke se nan kòmantè ou pale anpil, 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 nou p ap menm gentan wè, paske ou kapab wè ki volim de moun k ap rele nou chak jou. By the way, mwen vle di tout moun ki ap rele m de manyè dirèk yo, k ap text mwen de manyè dirèk, mwen vle di yo, I am so sorry. Pou ki rezon? Paske ou ka panse telefòn nan prèske pa ka nan men m ankò. Paske m pa ka jere volim de apèl, volim de email, volim de tèks. M oblije gen 3 moun k ap travay nan dosye sa yo pou ede m. So, tanpri, eskize m si m pa reponn ou, se pa paske m pa ta vle reponn ou, se paske mwen pa kapab reponn ou. E osi nou vle fè w konnen, lè w ap email, otan ke w kapab espesifik nan email la, pou fè nou konnen egzakteman sa k ap pase a, li pi bon. Paske lè sa nou ta vle ede w, men dèfwa, email yo tèlman yon ti jan jeneral, so ou vin prèske pa konnen egzakteman nan ki nivo pou ede l. Donk, ankò yon fwa, n ap, kòm nou di, ou menm ki la, k ap swiv e k ap wè link ke nou voye pou 17 janvye an, pwomès la, se pa pou yo reponn ou imedyatman. By the way, gen plizyè moun ki rele m, yo di m, oh, men nou fèmen bagay la, apa m poko tande repons. Pwomès la, se pa pou yo reponn ou imedyatman. Yes, nan sèten ka, yo reponn imedyatman. Men pwomès la, se pou nou fè yo konnen men volim moun k ap tann e ke pou yo kapab wè kòman èske yo pral adrese l. E 17 janvye, tanpri, si w se 2 fevriye, si w se 3 fevriye, se pa tou pa w. Fè yon ti tann. Si w an mas, se pa tou pa w. Fè yon ti tann. Paske lè w fè yon ti tann, ou ban nou plis de tan pou nou gentan rapidman E travay sou sa pou nou kapab vin fevriye. Donk, si pa egzanp semèn sa ou voye janvye yo ban mwen, epi m gen anpil travay, guess what? Lendi m p ap mete link fevriye a deyò. Paske m p ap gen tan. Paske fò m gen tan pou m analize yo, pou m voye yo ale. Donk, tanpri ede nou, ede nou anpil, paske se men anpil ke nou kapab avanse, lè, pa men anpil non. Non, non, men nan men, men nan men pou nou avanse, lè w montre nou ke w konprann bagay yo byen, ou ede nou, nou fè plis pwogrè. Pa bliye, chak mèkredi a 5 è, nou gon webinar. Si w gade sou paj sosyal nou, w ap wè webinar la se kesyon nou reponn dirèkteman. Ou vin sou webinar la, ou gen chans pou ekri kesyon w yo, epi nou kapab reponn yo de manyè trè dirèk. Donk nou fè tout mwayen posib, e sa fè nou mande w ou menm k ap swiv, si w pa t wè videyo avan, al gade yo. Paske gen anpil kesyon poze nou, nou reponn yo deja. So, tanpri, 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 swiv lòt videyo yo, paske nou reponn kesyon yo. Lè sa, nou pa bezwen gen anpil kesyon ke nou te deja reponn. Nou panse ke pa gen okenn kesyon. Donk, nou ba ou jiska vandredi pou fini avèk 17 a 31 janvye an. E si tout va bien, tout moun respekte les principes. Donk, lendi, si Dye ve, n ap vini ankò pou fevriye. Paske nou konnen fevriye ap tann lontan, lontan, e nou bezwen montre kijan dosye fevriye a ye. Ankò yon fwa, mèsi bokou. Youn di lòt, pa bliye. Oh, avan nou bliye, e nou vle di anpil mèsi a anpil moun ki nan diferan eta yo. E nou genyen Georgia, nou genyen Florida, nou genyen New York, New Jersey, nou genyen Indiana, nou genyen Chicago. Anpil nan nou k ap swiv emisyon, ap swiv live yo, e ki vle pote lamen a la pat pou konpatriyòt nou yo ki isi. Paske pa bliye, yo vini se vre, men yo bezwen anpil sipò, yo bezwen anpil èd, yo bezwen aksè a sèvis nan zòn kote yo ye a. Donk, ou menm k ap swiv live yo, kèlkeswa kote w ye atravè Lèzetazini, si w ta vle ede, ou ta vle mete lamen a la pat, pa bliye rele nou, ekri nou, fè nou konnen. N ap twò kontan rankontre avèk ou pou nou wè kòman èske nou kapab kanalize resous yo, kòman nou kapab idantifye kote resous yo ye pou kèlkeswa moun ki vini an, pou ke yo kapab jwenn yon kote pou y al jwenn sèvis. E pa bliye ou menm ki vini deja Ozetazini, li enpòtan pou ranpli survey nou an, pou di nou nan ki zòn ou ye. Paske semèn pwochèn lè nou vini, n ap di men konbyen Ayisyen ki nan Massachusetts pa rapò a New York, pa rapò a New Jersey, pa rapò avèk lòt kote yo. Se yon fason pou ke nou kapab mande service providers yo pou yo la, pou yo ede w, pou yo sipòte w. Si w pa ranpli l, nou pa konn kote w ye, nou pa ka ede w. So, tanpri, si w kapab apre, Teddy, mete yon link pou moun sa yo ki deja isi, ki bezwen sèvis, nou ta trè kontan paske nou ta renmen kote w ye a pou jwenn aksè a sèvis. Paske nou tande anpil moun k ap plenyen. Moun Orlando, ou se yon lidè Orlando, n ap tann ou. Paske gen anpil moun ki ekri nou de Orlando etan yo pa konn kote pou yo ale. Nou bezwen mete lamen a la pat. Nou bezwen ede konpatriyòt nou yo ki rantre pou ke yo kab jwenn aksè a sèvis. Nou bezwen pou yo jwenn papye travay yo rapido presto. Nou bezwen pou yo jwenn benefis yo rapido presto. Nou bezwen pou yo al travay byen vit. Pou ki rezon? Paske lè yo fè sa, guess what? Y ap ka endepandan, yo p ap bay sponsor pwoblèm, yo p ap bay tèt yo pwoblèm, e y ap ka ede lòt yo ke yo kite dèyè. Donk, ankò, ann nou mete lamen ansanm pou ke nou kapab fè yon feso, menm jan Jwif yo fè yo, menm jan lòt nasyon yo fè yo. Depi yon frè yo yon kote, yon frè jwif yon kote, guess what? 50 Jwif ale otou de yo menm pou ankadre yo, pou sipòte. Nou ta renmen Ayisyen nou fè menm bagay la. Ann nou ankadre moun yo ki fèk vini an, ba yo sèvis ke yo bezwen. Konsa, y ap djanm, y ap travay, y ap ede tèt yo, y ap ede kominote yo, epi y ap ede Ayiti. Ankò yon fwa, mèsi, mèsi. N ap tann tout repons yo, epi n ap retounen sou Hopefully lundi, si Dieu veut, avèk plis de repons pou ou menm. Mèsi byen.